Boul Sen Vensan pou 22 janvye 2026, kòman nou ye tout fanatik boul sen yo, tout ekip boul sen an ki konekte ansanm avèk nou zanmim. Nan boul sen Altagras nou te pote pou ou zanmim nan dat 21 janvye 2026 la, nou genyen 08 01 zanmim ki soti loto 4 chif zanmim nan Florida. E ou menm ki te andedan gwoup VIP nou zanmim, ou frape 16 dirèk zanmim premye lo nan New York. Zanmim ou vle fè pati de VIP a wap kontakte nou nan plis 509 48 95 73 07 plis 509 48 95 73 07 zanmim nou pral fè koze nou pral fè kòb zanmim. Demen zanmim kap 22 janvye 2026 la, nou gen yon espesyal. M ap tou bay pri espesyal la pou moun pa vin ekri m, mande m lòt bagay ankò. Moun lòt bò 50 dola US, moun Ayiti 1500 goud. Anvayi VIP a vin fè kòb zanmi m. Paske nou pral frape nan boul sen, nou pral frape nan VIP. Ok, mwen bay nimewo a deja, tout moun nèt ka antre nan espesyal VIP a, kontakte nou sou WhatsApp zanmi m. Mwen deja bay pri a, si w ap antre fè nou konnen, epi n ap ba w plis enfo. 22 zanmi m se lòt boul n ap genyen zanmi m pou nou jwe pou fèt sen Vensan k ap fete 22 janvye 2026 la mesye. M ap wè konbyen fanatik k ap pataje, konbyen fanatik k ap ba nou love la zanmi m, k ap kòmante, k ap abòne zanmi m. Sa k plis enpòtan fòk ou abòne ansanm avèk chanèl la zanmi m pou pa janm rate okenn videyo boul sen n ap pote pou ou zanmi m. Pataje videyo sa tout kote, mete videyo an favori, jèm videyo a, repibliye videyo a. Aprè nou fin pran 22 fanatik nou yo, nou pral pase nan loto 3 chif zanmi m. Mwen menm se yonn nan moun zanmi m, lè m ap frape lo pou nou zanmi m, m ap frape boul pou nou, boul ap soti, m toujou gen yon kontantman lakay mwen paske mwen konnen travay la zanmi m, se sa li ye zanmi m. 4 74 4 47 zanmi m, ok, se konsa w ap jwe premye loto 3 chif ou pou fèt Sen Vensan k ap fete 22 janvye 2026 la zanmi m. N ap avanse fanatik mwen yo avèk lòt loto 3 chif nou pral frape zanmi m. Mesye, ou menm ki te jwe zanmi m nan boul Altagras yo m te pote pou nou an zanmi m, si kè w pa kontan zanmi m, ou menm ki nan VIP ou jwenn 16 dirèk premye lo zanmi m, si kè w pa kontan, m pa konnen zanmi m, m pa ka fè anyen pou ou de plis. 9 29 9 92, pa bliye, pa janm jwe boul sen pou pa jwe revè, ok, pa janm fè erè sa pou w ap jwe boul sen zanmi m, pou pa mete revè zanmi m. Ok, se konsa n ap frape loto 3 chif 9 29 9 92, lòt loto 3 chif n ap gen pou nou frape ankò fanatik mwen yo, avan n al travèse nan maryaj, pa bliye zanmi m, moun lòt bò ap peye 50 dola US, moun Ayiti 1500 goud pou espesyal VIP n ap fè a zanmi m. Tout moun nèt, kouri zanmi m, vin rezève plas ou. 222, ok, loto 3 chif sa m vrèman renmen l, ok, sitou yo bay 0 e yo bay 47, ok, m vrèman renmen loto 3 chif sa. 222 zanmi m, ok, se lòt loto 3 chif n ap gen ankò pou n frape pou fèt Sen Vensan. Men maryaj kraze bank yo zanmi m, 29 pa 74, 92 pa 74, 92 pa 47, 29 pa 47. Mwen tou esplike nou avèk tout revè yo zanmi m. Paske m pa vle nou fè erè pou nou pa frape zanmi m. Ok, lè nou fin frape premye grenn maryaj sa fanatik mwen yo, dezyèm maryaj kraze bank nou pral genyen ankò zanmi m pou nou mete nan fich nou zanmi m. Se grenn maryaj sa fanatik mwen yo ki se 29 pa 22 zanmi m. M vle wè tout fanatik boul sen yo nèt an jeneral. Nou pataje videyo sa. Ou menm ki poko abòne fè sa kounye a la zanmi m. Ou menm ki poko jèm, ki poko kòmante, kite yon kòmantè pozitif pou nou fè l kounye a. Epi n ap frape zanmi m. Ou menm ki vle antre nan espesyal VIP a, nou bay nimewo WhatsApp la deja, nou bay pri espesyal la. Vin rezève plas ou. N ap rankontre nan yon lòt videyo. M kite nou avèk anpil respè, anpil kè kontan.